Moun mwen yo, kòman nou ye? Ankò, mwen rele Ochenago. M ta swete nou pase yon bèl Sen Valanten. M te di nou, apre Sen Valanten an, m ap kontinye mete resèt amou pou nou. Paske mwa fevriye a, se mwa damou li ye. So, resèt sa ke m pral pale sou li a, se kòman yo mare on fi oubyen on gason, tankou la si w pa vle moun nan kite w. Gen de fwa, lè de moun renmen, gen dyab k ap antre nan mitan yo, zanmi k ap antre nan mitan yo pou yo fè yo separe. Resèt sa, se pou nou mare moun nou, pou moun nou ka toujou rete avèk nou. Lè w gon moun k ap ede w nan lavi a, ou pa ta vle l kite w. Men, gen de fwa, move zanmi konn bay move konsèy, jalouzi tou konn lakòz moun separe. Bon, resèt sa, se kòman pou mare on fi oubyen on gason. E pran not, paske, e m sorry paske videyo sa on videyo l ap on ti jan long, men m ap fè e tout sa ki posib pou m ka fè l e kout pou nou. Ok. Bon. E premyèman, kisa n ap bezwen pou mare yon fi oubyen pou mare yon gason? Of course, n ap bezwen on kilòt moun nan, prefere l e kilòt la sal. Prefere kilòt la sal, ok? Lè fini tou, n ap bezwen on kalson. Kilòt fi, on kalson oubyen on slip. Ok? Lè fini, n ap bezwen 7 poud. Ok. E n ap bezwen top top. E poud sa, se pou fè e travay la mache vit. N ap bezwen yon poud ki rele La Belle Venus. N ap bezwen yon poud ki rele Samedi c'est ça avèk Charme. Lè fini, n ap bezwen Leman avèk Se mwen pou wè. N ap bezwen Bon Kòmandan avèk yon poud ki rele Cupid. Mwen gen yon priyè m pral mete nan ba deskripsyon an ki mache avèk resèt sa, ki ale avèk, ki atire la Sent Vyèj, ki ale avèk la Sent Vyèj. N ap bezwen Rose of Sharon. Sa nou kapab achte l nan nenpòt store, nan nenpòt boutik ki vann bib bagay sa yo. Li rele Rose of Sharon. Lè fini n ap bezwen yon lòt lwil ankò ki rele Rose Marie. Ok. Sa a menm nan n ap pase yon ti kal sou nou enpi n ap fè sin de la kwa avèk lwil la. Ok. N ap bezwen ankò on foto, foto moun nan. W ap bezwen on foto pa w, on foto moun nan. Foto yo pral kole konsa. Ou ka pran yon ti gòm chiklèt epi w kole de foto yo konsa. Lè fini, dèyè foto a w ap ekri non pa w. Lè fini w ap ekri non pa moun nan epi w ap kole yo ansanm. N ap bezwen on pacheman papye kote pou ekri demann ou. Ok. N ap bezwen tou on plim san sèvi, prefere plim koulè, prefere l koulè wouj. Make sure ke li pa sèvi. Lè n ap fè yon resèt, n ap itilize bagay la, lè l pa bagay la poko sèvi l pi bon. Ok. E n ap bezwen on boutèy nwa. Menm si l achte boutèy la, li gen diven ladan li, n ap mete diven an nan yon lòt bagay, epi n ap sèvi avèk boutèy la. On boutèy nwa, make sure ke nou pa ka wè andedan l. Ok? M mete boutèy la la. Kounye a la m pral di nou sa pou nou fè avèk boutèy la. Lè fini tou n ap bezwen on balèn, on balèn woz oubyen on balèn blan. Paske se nan balèn nan nou pral fè priyè nou. N ap bezwen on dlo, on rès dlo pa w, on rès dlo moun nan. Ok, ou kapab di, kòman m pral fè jwenn on rès dlo moun? Si w ansanm avèk moun nan, ou kapab jwenn rès dlo l. Gen moun ki gen, m pa kwè, gen moun ki pa janm fin bwè on bagay, li annik kite rès la. Ok, ou pa konn wè lè w ansanm avèk mennaj ou, li bwè on bagay, enpi l kite rès la, li pa fin bwè dlo a nèt. Li kite l lakay ou oubyen li kite l nan machin nan. Rès dlo a, ou kapab pran ti gout ladan l, li deja bwè ladan l, ou kapab pran ti gout ladan l. Ok? Boutèy la, m di nou, se yon boutèy nwa. Gon boutèy ki rele Kodo Negro. Nou kapab achte Kodo Negro oubyen nenpòt boutèy nwa ke nou pa ka wè andedan l. Ok, poud yo, poud yo, yonn nan poud yo se mwen pou wè a, tout bagay yo prale andedan boutèy la. Moun nan, ou kenbe moun nan nan may ou, w ap vide poud la nan boutèy la. Chak poud ou itilize, w ap di yon pawòl dèyè l. Pa egzanp, se mwen pou wè. W ap vide poud la, ou kapab di, cheri, se mwen pou wè, bagay sa yo, m renmen w, m damou pou ou. Ok? Bon kòmandan, sa m di se sa, pandan w ap vide poud la, w ap pale, fò nou toujou, fò nou toujou ansanm, bagay sa yo. Ok. Foto a tou pral andedan boutèy la. Rosemary a, w ap mete yon ti gout sou ou, e nan fontèn ou, enpi w ap vide yon ti gout nan boutèy la. Ankò, tout bagay yo prale nan boutèy la. Menm rès dlo a ou bwè prale nan boutèy la. W ap vide dlo a nan boutèy la, w ap di, toutan gen dlo cheri, se konsa mwen avè w ap toujou ansanm. Mwen menm avè w fè on sèl. Ok? Lè w swaf, mwen swaf. Ou grangou, mwen grangou. W ap vide dlo a nan boutèy la. Kilòt la avèk kalson an, ok, ou kapab fè yo konsa. Ou kapab fè yo konsa, lè fini, ankò, w ap bezwen yon fil wouj. Ok? Nan poud yo, w ap simen ti poud nan sou kilòt la avèk kalson an. Lè fini avèk fil wouj la, ou pral fè on ne, premye ne, mwen avè w ap toujou mare ansanm. Dezyèm nan, se mwen pou wè. Twazyèm nan, mwen renmen w, ou renmen m, ou damou pou mwen. Sa se pou cham nan. Kounye a la, w ap mare kalson avèk slip la. Ok sa ou menm w ap kenbe l pou si ou ta bezwen defèt li. Oubyen si se yon bagay, si se yon moun ou vle, ou panse ke ou kapab, kòmsi m ta di w ou kapab e fè tout vi w avèk moun nan, ou al voye l nan yon rivyè oubyen nan yon lanmè. Ok So, se resèt sa m ba nou, m pa di nou fè, ni m pa di nou pa fè, again chanèl sa, mwen deside m pou m ouvè brain nou, pou m ouvè mind nou. Ok So, e se resèt sa mwen genyen pou nou jodi a, wi, e pachman, w ap fè demann nan, w ap ekri tout sa w ta renmen pou ou menm avèk moun nan sou papye a. Ok, lè tout bagay yo pral andedan boutèy la, w ap annik pran papye a, ok, enpi ou pran papye a, enpi ou pran fil wouj la, ok, gwo fil wouj yo wi, enpi w ap mare papye a sou boutèy la, enpi tout tan w ap di, tout tan w ap mare l, w ap di yon bagay pou ou menm avèk moun nan. Ok cheri, se mwen pou wè, m damou pou ou, fò nou toujou tanpere nou, ou menm, e mwen menm mwen se, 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 se Cupid ki mete nou ansanm, bagay sa yo, Ok, chak sa w ap fè, ou toujou kenbe moun nan nan lide w. M deja di nou n ap bezwen on foto Freda oubyen on foto Freda oubyen on foto la belle Venus oubyen on foto on foto on mètrès ki rele Aphrodite ok enpi wap ekri demann ou ou wap mete non w wap mete non pa w non pa moun nan enpi wap mete sa wap chache a enpi l pral andedan boutèy la ok so se resèt sa mwen genyen pou nou jodi a. Mwen ta swete si nou gen kesyon a poze, mwen rele Ochenago, nou konnen nou kapab ekri m sou chanèl la. Gen anpil moun ki pap dakò avèk resèt sa. Men, lè ou gen yon moun nan men w, gen defwa moun nan konn bon pou ou, yon lòt konn ap fè jalouzi, li pa vle l pou ou. Ok so yo fè maji pou yo separe moun ok se ti resèt sa mwen gen pou nou jodi a lòt video m pral mete a lòt video a m pral pale lè w gen yon moun nan men nou si nou gen yon gason nan men nou nou menm medam yo oubyen si nou gen yon fi nan men nou si nou pa vle moun nan al nan lòt moun Enpi, pou sa, e, si nou pa vle moun nan, m ap montre nou sa pou nou fè, si nou pa vle moun nan al nan lòt moun. Ok? So, once again, mwen rele Ochenago, ti resèt sa m te gen pou nou jodi a. E gen moun ki pa pale twòp kreyòl. This video it's called binding, binding, love binding. Ok, e ankò, si nou twouve, si nou ta twouve e gen bagay nou pa ka konprann, n ap ekri mwen, just write me on my channel. Si nou vle tou, m ka fè yon lòt video oubyen translate bagay yo pou nou sou nan description nan. Ok, again, again mwen rele Ochenago and m ta swete e, nou gen nou pase yon bèl Sen Valenten. So, yon lòt pwochèn fwa. Adios.